te yon moun ki te vin nan yon revolisyon vre, konpòtman sa l t ap genyen? Epi misye pa t ap jwenn sipò endefektib Jean John Colem Morvan? Ap pale kòmsi Guy Philippe la se yon wa oubyen yon nèg ki te mennen yon konba deja. Ki konba Guy Philippe mennen nan vi l deja pou nou, pou Ayisyen? Lè nou wè Guy Philippe te fè tenten 2004 la, se te Boulos, se te anbasad de Frans, se te Lafrans wi, se pa t Guy Philippe. Nèg boujwa yo t achte lapolis alepòk. Tankou nèg la Gonayiv la, yo ba l yon mas kòb, li kreye komisè lapolis, li jete l ak tout polisye l. Epi l kite komisarya l al pran mas kòb li, epi l fè nèg Guy Philippe yo vini pou bay presyon, kòmsi nèg y ap vin Pòtoprens vre pou Aristide Capin, blan kanpe dèyè l. Guy Philippe fè bè l a tout antouraj li. Si l pa t ap travay pou blan, li pa t ap travay pou nèg Petyonvil yo. Lè l fin rive Pòtoprens, se pa nan Palè Nasyonal li t ap antre, aprè sa yo vin negosye pouvwa avè l epi l pran tèt peyi l. Oh, tout bagay, oh wi, Guy Philippe te mennen lit 2004. Non, Guy Philippe pa t mennen okenn lit 2004. Nèg boujwa yo, nèg Boulos, nèg APèg yo, yo te met lajan yo deyò, y achte Karayib FM, y achte Vizyon 2000, y achte Galaksi, y achte X, y achte tout radyo nan peyi a, yo mete anfas Aristide. Aristide te gon sèl kote l ka pale, sèlman nan televizyon nasyonal, avèk yon radyo ki te rele radyo timoun. E moun, rad bagay sa yo, lè sa yo pa t chwazi tande yo. Se kote ki te genyen bagay cho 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 cho, epi nèg yo ap tiye moun tout nan lari, mete sou Aristide. Epi kounye a fè pèp leve. Lekòl, inivèsite yo, chak nèg yo gen bout viza yo nan men yo, epi yo bay tout djòb èpòt, yo di y ap ba yo dwàn, y ap fè yo pati, yo kòmanse fè etid, y ap moute Etazini, Kanada, alepòk, moun pa t konn vwayaje menm jan jodi a. Depi nèg la kòmanse ap vwayaje, a, li kòmanse soti tèt li, li kanpe anfas Aristide. Guy Philippe rete la Santo Domingo, yo lwe otèl ba li, yo ba l lajan, yo ba l tout bagay ak gwoup li, epi nèg ki komisè Okap, nèg ki komisè Gonayiv, yo ba yo pil mas kòb yo, epi yo di yo jete, mesye, fè pòz, nou jete nou, vin pran mas kòb nou, men sak kòb nou. Kòb sa yo, kiyès ki t ap bay yo? Se te APèd, se te Boulos, se te lòt vòlè sa yo avèk anbasad de Frans, wi. Epi le pire, medam, mesye, Ayisyen tèlman frajil, tèlman enbesil. New York Times la sòti, medam, mesye, sòti kòman koudeta 2004 la bay. Anbasadè fransè alepòk ki t Ayiti a, li rekonèt nan New York Times, li di wi, se pou 21 milya Aristide te bezwen mete Lafrans kawo a. Se poutèt sa menm nou jete Aristide. Lèzetazini lave men li di non li menm li pat dèyè bagay la se Lafrans. Pa gen otorite fransèz ki demanti. Yo tout fè silans. Atik la la jiskaprezan lan kreyòl, lan fransè, lan anglè. Pou Ayisyen li, nan yo pap li. Yo prefere di ah Guy Philippe, Guy Philippe. A kisa Guy Philippe pral mennen? A ki, a ki, a nèg Bsap sa? Pou mennen lit avèk yon seri de moun. E pa moun grangou yo ye. Se, fòk gon, fòk gon, non sèlman fòk gon elit entèlektyèl ki pou ap defini estrateji. An poutèt nou wè Guy Philippe pase nan akademi oubyen te polisye, nou panse, nou panse l gen, li gen estrateji yo enfiz? Sa vle di e sèl li ki genyen yo? Fòk gon elit entèlektyèl ki kanpe la ki pou ap defini estrateji yo. Estrateji, non sèlman estrateji sou le plan politik, men estrateji sou le plan militè, estrateji menm sou le plan sosyal tou wi. E ekonomik. Konprann? Boujwa sa yo ki gen la nan peyi a, e pa dèyè do Ariel yo ye, e tout pa phtk? Vin banm yon manb nan phtk, vin banm yon gwoup nan phtk ki enkyete epi ki pap fè fèt. Mande tout nèg ou gen Ayiti la, nan o nivo de Petyonvil, si tout nèg se pa fete yap fete nan restoran lè Guy Philippe, lè Guy Philippe vini. Bon ki pouvwa ki gen la, e pa pouvwa phtk? Men nou menm kòm enbesil ki nan dyaspora yon pakèt tèt vid nou ye, yon pakèt bann egare nou ye. Sosyolojikman nou pa konn sa k Ayiti a, nou tout kanpe yon kote nan nou gen yon lidè. Ki lidè? Ki lidè nou gen la? Nou fè moun wont wi. Monchè, a kounya m konprann André Michel wi. Wala a kounya m konprann André Michel. Paske ou wè pèp sa, pèp tèt anba sa, se kite l nan mizè l epi ou menm fè bè w. Se nou k dekouraje anpil nèg ki te vini ak kouraj pou yo lite. E sa m wè wi. Gen anpil nèg ki te vini ak tout fòs yo, ak tout nanm yo, ak tout enèji yo pou yo lite. Se nou k devye nèg yo ideyolojikman. Paske nou pa janm konn bouwo nou, nou pa janm konn bèt nou, nou pa janm konn moun k ap koupe kou nou. Paske se bouwo a nou apresye. Nou pa entèlijan kòm pèp. M sezi wè nou konsa. Nou pa ka gon on dal vòlè k met tèt ansanm. Si w al mande Guy Philippe kiyès ki fè eleksyon pou li se phtk ki voye l senatè de la repiblik. Li tounen la se phtk ki asepte siyen pou l antre. Li tounen la se travay phtk.